ede mwen fè foto. Medam, mesye, nou retounen, donk, pou nou kapab pèmèt nou viv moman espesyal sa, moman de kominyon sa, antre jwè yo, jan ke n te di l la, et les membres de la communauté haïtienne. Donk, Donk, chèzami, nou raple n ke nou nan Pòt Sent Lisi. Kote ke. Isidore, qu'est-ce que vous pouvez nous dire concernant ce moment? Isidore, quelle est votre réaction par rapport à ce moment de communion avec les jeunes? Ça fait plaisir. Voilà, donc, Duven. Duven, et qu'est-ce que vous pouvez nous dire concernant ce moment? Merci JK pour tout en tout cas. Merci pour tout JK. Avant la Coupe du Monde, donc un bon soutien. On a dit à l'assaut. Ouais. En tout cas, je voulais dire, JK, merci pour tout ce que tu fais pour le groupe. Merci pour tout. Merci pour tout, JK, pour ce que tu fais pour le groupe. Ah ouais, alors Yacine, pourrais-tu nous dire quelques mots pour la diaspora, s'il vous plaît? Wait, do you know you're live, bro? Oh, okay, yeah. Repeat, repeat. Let's go. Let's go. Avez-vous un petit mot pour la diaspora haïtienne, s'il vous plaît? Wesh. Aïe, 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 aïe. Nazo, un petit mot pour la diaspora haïtienne. Maintenant, c'est ton tour. Expérience. Expérience, c'est ton tour. Woudensky, kòman w ap viv moman sa a? Se tout kote, se tout kote. Ou konnen, se peyi nou, e se Ayiti la, donk nou kontan anpil, e donk n ap fyè de yo e yo fyè de nou. Ebyen dakò, e Woudensky. Kote Fondy? Fondy! Se Fondy! Fondy! Kisa w ap di nou pou moman sa a, Fondy? Fondy se ou k toujou di foure kamera nan figi misye. Vite, vite kite ti moman sa pou mwen. Vite kite ti moman sa pou mwen. Donk se anbyans sa ki genyen e nan ekip la. Tout moun fon sèl. Nou wè pa egzanp avèk Eksperyans. Ade avèk Alix Fimè. Bon bagay. Donk nou wè Martine Eksperyans vini e li pran plas nou, ou konprann? Donk, pa gen pwoblèm. Li fè sa byen. Duverne e tout le monde. Clémency, ça va? Comment tu vis ce moment-là? Ok, c'est bon, c'est bon. Alexandre, kòman w ap viv moman sa a? Ok, bien motivé, hein? Ok. On va enchaîner avec Martine Expérience. Et non, tu vas pas. Ouais. Voilà donc les joueurs. Les joueurs qui vont se rassembler. Hey, can you say something for the Haitian public? Yeah. Hey. Didson, kisa w ap di piblik la? Duverger. Tessier, Tessier, non. Tessier, sa w gen pou di pèp la? Tessier, sa w gen pou di pèp la? Non, non, di, voye yon ti mesaj pou pèp la. Mete pi pre. Ok, ok, ok. Ok, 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 ok. Kote se? On descend. Ah, men konsa Tessier fimen, mesye. N ap antre l nan figi w. Ebyen vwala, e chers amis, jan ke n di nou an, se yon trè bon moman e de communion entre piblik ayisyen an e kominote e ayisyèn nan. Donk, bèl anbyans, timoun yo kontan, yo pral fè yon seyans foto. Donk nou wè aprè midi a, se bagay la gate nan men m nèt, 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 nèt. Plizyè jwè tounen e kameramann nan men mwen la e eksperyans. Misye pase tès la, misye pase tès la. Mwen panse ke medya an Ayiti yo kapab bay eksperyans yon kontra nan mondyal la la. Grenadye alaso. Gana. Wi, pami yo, men pami yo, jèn yo, yo foutbòl. Gana, kòman w ye? Bon, ou menm se yon ansyen entènasyonal ayisyen, ou sou paj federasyon an, ou kèlke pa lakay ou, di nou yon ti mo Gana, nou byen kontan wè ou, ou eseye a plizyè repriz nan eliminatwa la, sa pa pase, jodi a Ayiti nan koup di mond. Monchè mwen kontan anpil tou Tessier paske m vini wè ti mesye sa yo la, m pa di ti mesye n ap di gran mesye sa yo, sa yo fè a, mwen pa t gen chans pou m te fè li, m panse ke sa li vrèman enpòtan pou nou. Vin gade mesye sa yo la, paske m gen jwè m ladan l, 85 an, se 3 zan yo fè nan men m. M panse ke sa se yon fyète pou mwen, se yon plezi pou m ap gade yo. M panse mwen menm ki vin la tou, se yon fòs. E fòs sa m pote ba yo, li trè pozitif. E m ap rete avèk fòs sa tou, pou tout, jiskaske yo kapab fè sa yo gen pou fè a. Ok. Timoun sa yo ki la a, se ki timoun ke yo ye? Mwen menm mwen gen timoun Ghana Miami Soccer, ke nou menm nou gen yon lekòl foutbòl isit nan Miami. Ki reprezante pa mwen menm, m panse ke sa li vrèman enpòtan. Aprè sa se lòt timoun lekòl foutbòl ke nou pa vrèman konnen non yo, men lekòl foutbòl pa m nan, nou reprezante, nou vin mennen yo wè jwè seleksyon nasyonal yo. Donk ou trè aktif nan afè foutbòl nan kominote a. Kòrèk, kòrèk. Isit la e Ayiti tou nan zòn Tomazen. Ebyen dakò Gana, mèsi. Donk. Men jèn yo, ni tifi, ni ti gason ke n wè la, yo tout ap jwe foutbòl. Oh, look at Nazo. Kote bro, li pa chita bò kote isit non? Des parents très fiers. Donk, pami medam yo, genyen anpil fiti Nerilia, Corventina, Sherley Jeudi et autres. Tout kòm genyen anpil fiti Nazon, anpil figi, anpil fiti e Fortune, anpil figi, anpil fiti e Danley. Stop, stop! Boy, boy, look! Drapo a, drapo a, drapo a! Donk vrèman, yon bèl moman de plezi. Full décontraction. Alaso! Voyez, donc, il manque quelqu'un. Il manque quelqu'un sur la photo. Il manque quelqu'un dans le groupe. Nou pral pèmèt nou wè e kiyès ki manke nan foto a, ki nan gwoup la. E sa ke nou pral fè w wè la, se yon bagay ke antrenè a fè de tanzantan. Kapitèn, ou kontan, hein? Hein? Toujours plaisir, hein. On bèl moman? Toujours. Ok. Dakò, toujou un bon moment. Wi, nou t ap di w ke li manke on jwè, ebyen, se jwè ki manke. E tout jwè. Se yon moman ki rive avèk tout jwè, jan ke nou di w la. Nou wè coach la avèk Bellegarde. Ebyen, se yon bagay ke l fè a chak enstan. Ekip la gen dwa ap chita ap manje, epi alafen, li rele Casimir vin jwenn li. On moman, li rele Placide vin jwenn li. Ou wè, donk, mentnan se Bellegarde. Donk, se yon bagay ke coach la fè anpil, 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 tanzantan, e li rele on jwè pou l fè on ti kozri avè li an patikilye. Otan ke e la présidente li konpòte li an manman ekip la, ebyen, e le coach se comporte aussi en père de l'équipe par rapport à ses joueurs. Donc, c'est un groupe uni, un groupe uni à tous les niveaux ki mobilize, ki pral rantre nan la batay pou defann peyi a. Mwen kwè ke anpil moun ki an Ayiti ta renmen viv on ti moman parèy avèk grenadye yo. Malerezman, malerezman, e peyi a pa bay pou sa. Donk, sa fè ke ekip la non sèlman li jwe deyò, epi l ap antre nan konpetisyon an san ke li pa pase lakay. Nou te retounen pou nou te ofri nou e ti moman sa nan Pòt Sent Lisi. N ap pran konje de nou, mèdam, mèsye. Pa bliye ke se te dènye antrènman ekip la isi a an Florid. Demen, on va prendre l'avion à destination de New Jersey, Atlantic City, pou ekip la ale nan kan de baz li. Merci à vous tous, se te yon plezi pou nou te sèvi nou. Rendez-vous à la prochaine.